rele, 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 rele Levi, rele madanm, rele frè, rele sè, rele, rele. Nou salye w nan non Jezi wi la. Dife jodi a nan kay la. Dife nan kan djab la. Nou salye w nan non Jezi. Kot zanmi sa yo? Kot zanmi alelouya yo? Ou tande sa? Poukisa w pa di sa? Alelouya! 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 Beni! Dife nan kay la! Dife nan kan djab la! Èske w gen yon fason pou rele alelouya konsa? Yes! Yeah! Yes! Wi! Sa k ap pase konsa? Wi! Alelouya! Wi! Lè ta lapriyè sous une autre forme. Menm sèvitè Bondye a, menm gras la. Sa pa vle di la. Pa tande w non. Alelouya. Alelouya. Bondye beni w. Bon. Fè n ri. Si w pa mouri. Woy. Mwen renmen jan kibòdis sa bale. Mari ale, pitit lage. Tande, lè w nan ka sa yo. Papa lage, papa lage. Papa lage, papa lage yo. Rele alelouya. Yo revoke w nan travay, pa fè figi w frijèt. De nos jours, sa se mizik prefere m. Ke Bondye beni w, nou salye w nan non Jezikri de Nazarèt, se avèk anpil chalè. N ap branche kote w jodi a la, nou rive jwenn ou. Dife, dife nan kay la, dife. Alelouya, se yon kri pou tout moun. Batis ladann, pannkotis ladann, westeyèn, wesleyèn, dedye, pannkotis, advantis, tout moun nan alelouya. Menm moun ki pako konvèti nan alelouya. Alelouya se yon kri de glwa, se yon kri de jwa, se yon kri de triyonf li ye. N ap di w byen, depi deja w malad la, si w kriye alelouya, sa vle di w viv toujou. Kote w ye a, di alelouya mwen, di ale mwen. Alelouya, alelouya, alelouya. Pa tande. Alelouya, alelouya, alelouya. Ou menm djab vle manje, ou menm maladi vle trespon. Alelouya, alelouya, alelouya. Tande. Woy! Men, men koze. Kisa w t ap di yo? Batay pou manman, batay pou frè, batay pou sè. Aya kaba, batay pou yo. Pou legliz ou, pou manman ou, pou papa ou, pou pitit ou, pou maryaj ou, pou vi ou k ap gaspiye. Ba yo repons non. Ba yo repons nan maladi a. Oh, amen, amen, amen. Se Jezi, se Jezi. bagay la depase m wi la. Bagay la ale nan men m wi la. Bagay la ale. Kinte selebek. Kunto kolobot. Sintanka uwa mamasa. Aleluya. Kotika mawa. Santi bon bagay. Bon bagay ekstraòdinè wi la. Santi Bondye nan kay la. Men Jezi nan kay la. Si w ap viv toujou, ou pa mouri. Malgre yo fè dèy, ou pa mouri. Kriye alelouya non. Si w ka kriye alelouya, se ke w vivan toujou. Si w vivan toujou, w ap temwaye. Se pou sa wi dyab la pa vle wè m nan. Ehe. Se pou sa wi l fè atanta pou l touye m nan. Pou lekòl, pou zanmi yo, pou legliz, pou legliz, pou legliz Jezi a wi, pou legliz, pou pastè yo, pou apot, pou pwofèt yo, pou kondiktè yo wi, pou evanjelis yo. Alelouya. Vini. Amen. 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 Gloire à Jésus. Alléluia. Amen. M pa gen fèy bwa nan men pou m al fè manifestasyon devan palè. M pa pral devan lameri ni devan anbasad. Men m ap fè l sou de jenou mwen la maten. Ke Bondye beni w. Ou menm ki apèn konekte. Si se yon nouvo, se yon lòt anplè bagay la pran la. Dyab la soti pou manje yon nonm k ap adore Bondye konsa. Ki avè m. L ap fè m sa lontan. Se dènye atak kont nou. Renald kraze ak machin. N ap di tout moun ki t ap lapriyè pou nou yo, ou mèt kontinye priye. Priye ap monte, m santi gras la kòmanse rive. Bagay yo pa menm jan ankò. Pandan m ap pale avè w la, la m ap danse ajenou la. Alelouya. Nou te di w lè ta lapriyè pou yon ministè chèlbè l ye, se sou jenou nou pou priye. E ou menm ki te nan aksyon de gras, ki te nan 4 jou operasyon de glwa la. Adorasyon sa rele e Alelouya pete pòt kraze baryè. Ale sou YouTube non. Map mande vèy de nwi nou fè nou manke santi Bondye ladan yo. Lage alelouya ladanl. Lagel sou spikè. Epi nap jwenn pèp la stat. E pa mwen. Se yon gras Bondye envesti nan mwen nan tan an pou ka ba pitit li yo. Ou menm ki santi lakay la manke lapriyè. Nou reyini pou nou lapriyè nou santi nou lou. Metel epi lespri de dyab kòmanse ranpli nou nap lapriyè. Nap debloke yon sèvis. Ou ka lage sa nan yon vèy de nwi. Ou lage l live. Ou download li, ou lage l. Bay li. Tande? Ke Bondye beni w, ke Bondye fòtifye w. Nou se sèvitè w, nou salye w nan non Jezi, nou renmen w anpil. E m ap gade bò kote nou la, sèvitè nou, ou konnen pa bliye non, jodi a konbyen li la? Jodi a nenpòt 27, hein? 27 novanm, pa bliye jodi a nou gon vèy de nwi espesyal nan Rankont avèk Dye sou chanèl nou yo, w ap jwenn nou sou YouTube, Onction TV 1, w ap jwenn nou sou Facebook, Ebel Pierre LHEALP, n ap live an dirèk. Kilès n ap gen la? N ap gen Letènèl dabò. Pa bliye vèy de nwi rele Rankont avèk Dye. N ap gen Dye la aswè a prezan. E n ap di ankò, Dye ap la, m ap la tou. O non de Jezi. N ap la, nou pa ka di konbyen tan n ap fè, men nou kapab gon ti tan plis ke sa n konn fè. E ladan l n ap gon entèvyou espesyal. N ap fè yon ti chita pale avèk nou, frè nou, sèvitè nou. E zanmi sa ki te sèvitè dyab, ki te ongan, se li w te wè nan operasyon boule maji a. Men aswè a l ap an dirèk avèk nou. E pandan m ap pale avè w la, la m ap beni la, si w wè nan lè sa n ap voye priyè, paske nou t ap pale avèk li, nou t ap poze kèk kesyon. E gen anpil bagay ou dwe konnen. Gen bagay ou dwe konnen, gen bagay ou dwe konnen. Jezi te di, vous connaîtrez la vérité, et la vérité vous affranchira. E Bib la te di tou, mon peuple est détruit parce qu'il lui manque de la connaissance. Gen bagay ou pa konnen, se sa k fè w detwi. Fò n konn dyab la pou n konn kòman n ka atake l. Gen bagay Bondye te di nou, men si l pran youn nan kan ènmi an pou sèvi li, l ap di, men kòman sa ye laba? Nou te di w byen, nou pa adere a fo temwayaj nou menm, nou pa mache avèk moun k ap mache vin di men bagay yo te fè poutan pa vre, pa gen okenn tras. Men n ap mache pale ak yon nonm ki te viv yon bagay, epi l santi l soti, men l vle eklere moun ki te laba a, oubyen moun ki laba a toujou, oubyen moun ki nan Kris pou yo ka konn nan kisa w ye. Tande? Pou w ka konnen ou nan Kris vre, ou ka pa gen manje vre, men ou byen. Tande? E gen bagay w a gentan konnen, gen bagay ki pa pou ou, gen bagay ki pa ka atenn ou, yo ka fè l de ou men l pap ka atenn ou. Ebyen, alelouya sa a jodi a la, l ap fè fòs wi. E l ap fè fòs, nou jwenn sous li la. Youn di lòt, silvouplè. Fè yon mobilizasyon terib. Yon mobilizasyon terib nan pou mande tout zanmi yo konekte sou chanèl nou yo. E paske n ap an dirèk aswè a, yon sèvis espesyal. Nou te di w sa, konekte oungan, konekte masonlòj, konekte vodouyizan, konekte katolik, konekte pwotestan, konekte kretyen, konekte entèlektyèl, konekte barbar, konekte zanmi w, konekte ènmi w, konekte tout moun. Pa bliye non, abòne, prese al abòne. Lè w fin tande priyè sa, al abòne silvouplè sou chanèl nou yo, sou YouTube, sou Facebook, abòne pou w kapab jwenn nou. Silvouplè, fò fè sa prese rapid, yn fwa ke w fin tande priyè a. Abòne silvouplè, lage yon like silvouplè, moutre nou w vivan e w sou chanèl la w ap beni. Ebyen, jodi a la, nou ta pale de yon grand òm wi. Pa bliye m te di w byen nou nan seri danivèsè a, fò w konn kote fò w soti pou l ka la. M te di w byen, lavi menm demontre ke gen yon Bondye. Si w pa t konnen gen Bondye, ou pa bezwen al chache anpil bagay. Gade lavi m sèlman w ap wè gen Bondye, tande. Gade lavi m w ap wè gen Bondye. E m ap di w yo sa nou pase etap pa etap. Ebyen, nou nan 2 Samyèl chapitre 6. Nan 2 Samyèl 6, nou gen tablo sa a. E David, apre tout sa Bondye fè pou li, li deside pou l fè remonte l'arche de l'alliance e a sa plas, dans la ville de David, à Jérusalem. E David, antanke wa, nan 2 Samyèl 6, e vèsè 14, n ap li pou ou, David dansait de toute sa force devant l'Éternel. Et il était ceint d'un éphod de lin. David et toute la maison d'Israël firent monter l'arche de l'Éternel avec des cris de joie au son des trompettes. Verset 16. Comme l'arche de l'Éternel entrait dans la cité de David, Michal, fille de Saül, regardait par la fenêtre et voyant le roi sauter et danser devant l'Éternel, elle le méprisa dans son cœur. E David pral bay repons lan nan vèsè 21. David répondit à Michal, C'est devant l'Éternel qui m'a choisi de préférence à ton père et à toute sa maison pour m'établir chef sur le peuple de l'Éternel, sur Israël. C'est devant l'Éternel que j'ai dansé. Je veux, verset 22, je veux paraître encore plus vil que cela et m'abaisser à mes propres yeux. Néanmoins, je serai en honneur auprès des serviteurs dont tu parles. Or, Michal, fille de Saül, n'eut point d'enfant jusqu'au jour de sa mort. Te gen yon nonm ki t ap danse devan Bondye sou latè, e nan yon tan, li rele David. E se de li n ap pale w jodi a pou nou di w nou la a, se vre, men nou dwe Letènèl. Pa bliye, ti pri a di, e m ap viv pou m adore Bondye. M pa konn poukisa w ap viv ou menm. Men ban m di w, m te di w plizyè fleo deja k pase nou, kote yo te pran yon jou yo te pran rezolisyon pou yo te separe m an de ak manchèt, paske manman m ak papa m te deside pou yo te separe. Pandan m ap pale avè w la, m gen ti frè m nan lè yo t al lapriyè la, istwa sa yo koni nan fanmi lan. E paske tèlman te gen pwoblèm, yo te deside pou te separe. E pa la swit, Bondye te fè yon entèvansyon, l mete nou deyò. E nou te di w byen, lefè ke tou an 1995, nou te dwe al lekòl Okay, Letènèl pou fè yon kout gidon pou nou rantre Pòtoprens, sa te mete gwo pwoblèm nan fanmi nan. Nou te pale w de tou e zanmi sa te planifye pou l te anpwazone m. Papa l planifye paske m t ap fè bèl mwayèn lekòl, li te planifye pou anpwazone m. Wi, jodi a n ap pale w jodi a pou nou di w byen fò m danse devan Bondye. E si w poko wè mwen m k ap danse devan Bondye, al gade pou w wè adorasyon. Al gade pou w wè alelouya pete pòt kraze baryè. Si w al gade tou, m pa sonje non, m pa sonje non li. Nan adorasyon nou mete dimanch dènye, dimanch, je crois se dimanch avan, dimanch, ban m di non, nan non Jezi la kase. Se te dimanch, je crois dimanch 15, dimanch 15. Nan non Jezi la woule, nan non Jezi la kase. Ebyen, sa te rive m tou, wi, sa m pral di w la la, sa te rive m tou. M te gen yon maladi opresyon, maladi lè l pran m, m te gen maladi sa. E lè l pran m, manman m ap kriye. M pa janm bliye yon jou manman m te fè yon manje pou tout lafanmi ke fanmi an t ap renmen. Se te yon legim berejèn vyann, bèl bagay. Manman m te chwazi fè manje sa pou l te ka fè kè pitit li yo kontan avèk ble kole ak pwa. M pa bliye manje sa. M pa bliye jou sa, m pa bliye manje sa tou paske se yon manje ki make m pou vi mwen paske manje sa m te soufri men m pa t ka manje l. E m te gade manman m ki t ap kriye amè. Manman m te kriye anpil, manman m te kriye, li te kriye, li te kriye anpil, anpil lè l wè mwen menm m pa kapab manje. E pandan tout timoun yo ap manje, m gon bagay se m pa ka respire, m pa ka respire. E s on maladi, nou te gon mesye k rele Yenyen, nou wè Yenyen gen maladi sa, nou wè jan l fini avè l e se li k touye l. Ou ka konprann lè w gon timoun ki gen maladi sa nan zòn nan la. Tout sa yo fè pa mache. Gen de resèt papa m fè malgre l te legliz, men yo ba l yon remèd konn ki remèd, yo fè papa m pran yon chemiz mwen, m pa sonje se yon mayo oubyen yon chemiz mwen, al nan yon pye kalbas. Papa m ap frape kout mato, li mete dife nan chemiz lan. Epi l ap kloure l. Yon remèd wi. A pa bay maji. Yon remèd. Yon remèd, kòman li fè remèd la? Chak fwa li fè yon kout mato, li rele Ebèl pou m reponn plenti l, epi l fè yon kout mato. Yo di l e konsa l ap kloure maladi a nan pyebwa a. E sa k fè w wè si jodi a m ka lonje men pou m fè l avèk jwa, tande. Bondye sot lwen avè m, tande. Men malgre sa m pa soti non, tande. E kout mato bay, chemiz nan boule vre, nan klou, klou a kloure nan pye kalbas la. Men maladi a tounen avè m lakay wi, tande. Se Jezi ki te mete m deyò. Mande frape men pou Jezi sa a. Frape men pou li, frape men, frape men. Se Jezi ki mete m deyò, tande mwen. Tande. Se Jezi ki mete m deyò. Si m t ap gen ankò, m ta di w toujou. M ta di w tou, e opresyon sa l geri nèt. M ka benyen nan nenpòt dlo. Yon moun ki te fè opresyon, oubyen sa yo ta di ki asmatik, fò l gen yon ponp nan men l vire tounen. Lè w gade valè tan m kenbe yon mikwo nan men m, ou wè e pa moun ki gen pwoblèm souf kout, tande. W a gade sa pou w wè. E pa moun ki gen pwoblèm souf kout. M benyen lè m vle. Moun lakay mwen, moun lakay mwen ap tande sa m ap di w la la, m benyen lè m vle. Nan dlo frèt, nan dlo cho. M vwayaje tout kote. Pa yon kote k ka rive di la, m di m gen bwonch fèb. Non. E sa k fè m ap di w, si w te gen yon bagay nan men w, ou te panse se yon mirak ou wè, bagay la pa regle. Il faut avoir du courage pou di Seyè, e poko sa, e pa ko ou menm sa. Lè Bondye fè l, li fè l nèt. Note sa m ap di a. Lè Bondye fè l, li fè l nèt. Lè Bondye ba w lajwa, l ba w lajwa nèt. Lè l konsole w, l konsole w nèt. Bondye pa konn bay bagay a demi. Ebyen, sèvitè w, si w wè m kenbe yon mikwo tout tan sa, m ka ap adore, danse devan Bondye. Tout, m sonje m pran yon mikwo nan yon konferans dè dam nan premye egliz de Jezikri, Assemblée de Jésus-Christ nan Dèlma 31. M fè 9 è de tan an mikwo. 9 è de tan an mikwo. 9 è de tan an mikwo nan yon konferans. Ap pale, moun ap poze kesyon. Nou chante, n adore. Moun al manje, n tounen ankò la. M gen ase andirans pou fè sa. Sa e Jezi k fè l. Ke Bondye beni, que le nom du Seigneur soit béni. Et ma vie est une adoration pour Dieu. Tande non. Pandan w ap rele alelouya anba, anba, anba. Tande. Bagay sa terib. Bon, ann ale pou tande sa. Se pa sèlman opresyon, m ap di w byen, pa gen tras opresyon. E m pa gen yon timoun mwen k fèt avè l. Pa gen yon pitit ki fèt avèk li. M delivre, m delivre nèt. M soti, m soti nèt. Sa regle, l regle nèt. Ebyen, e sa pa t fini non. Gen plizyè lòt maladi ki te vin ankò wi. Men m ap ba w sa k pi resan la. E m te gen yon pwoblèm, tout sa m manje m vomi l. E m pa byen, m ap plede vomi, lestomak mwen la, m ap fè rapò si, bagay pa bon, m pa byen. Doulè nan lestomak, doulè nan do, se masay y ap ban mwen tout tan. Finalman, lè m ale doktè, H. pylori pozitif. Pwoblèm ilsè lestomak, lestomak la blese, li pa byen. Lè m al rankontre doktè, madanm mwen te la. Doktè ban m medikaman. Lè m mande doktè, doktè di m mwen pozitif, H. pylori pozitif. Bon, m al jwenn doktè a, m mande doktè a sa m ka fè la. Doktè a tonbe ri. E doktè a ri. Depi lè doktè a ap ri a, m gentan wè kote m gad. E kòmsi m wè imaj Satan ki ri m, Satan di m pran w. E lè doktè a ri, ou konn kisa l pral di m pa la swit? Doktè a di m, e maladi sa a, e ou pa geri ladan l. M di vrèman, kisa w ka fè? Li di w la w la nèt. Doktè a pa konn ak kilès l ap pale a. Li pa konnen si l ap pale ak yon gerisè mandate par Dieu. Bondye mete le don de la guérison nan nou. Nou lonje men de lwen moun geri. Doktè yo fò yo wè yo fò yo konsidere non non. De lwen m ka pale avè w, ou geri m lonje men m pou ou. E san medikaman, san konprime. Doktè a pa konn ak ki sa l ap pale. Doktè a pral ban w preskripsyon. Doktè a di m tout kote m ye, fò m ta gen menm pen nan valiz mwen tout kote m prale pou m ka toujou ap manje. Mezanmi, kote m pran la a? E m kite doktè a pale, m pa di l anyen. M gentan wè kote m gad. Doktè a ban m kèk medikaman. Lè m kòmanse pran yo, li ban m yon litasid. M ap di w byen, li ban m litasid. Apre sa, li ban mwen yon omeprazòl. Lè m ap pran medikaman sa yo, li fè m vin, lè m al alasèl, m twalèt tankou se yon bèf ki manje zèb vèt epi ki gen dyare. Ou ka konprann. Bagay sa deranje anndan m. M rive yon kote m ap mouri, m kanpe medikaman yo. Aprè yon nonb de tan m kouri tounen kote, alò, lè m kanpe medikaman, m tounen kote l, m di l men nan ki eta m ye. Doktè a ri m pi rèd. Li di, kòman ou pran medikaman? M di wi. Li di, ou tata kòm tata bèf? M di wi. Doktè a ri. E kòmsi m wè se Satan ki di m pran yo fwa sa a. M konprann. M di doktè kisa m ka fè? Doktè di bon ou la ou la nèt, kontinye pran medikaman yo. Epi m di aprè, li di ou mèt ale ma rele w. Doktè a pa janm rele m jis jodi a. Erezman m te tou kanpe medikaman yo. E bagay sa te gate anndan m pandan 2 zan. M te gen difikilte pou m te fè sèl tankou tout moun. Fò w kite m pale, fò m bay temwayaj mwen. E pa ou pa vle di kote Bondye soti avè w. Ebyen, Bondye mete m deyò anba gwo tray. Anba gwo pwoblèm li mete m deyò. Ebyen, tande non zanmi m. M pa pran medikaman ankò. M al wè lòt doktè, lòt doktè di m fò m fè, kòman rele bagay la, andoskopi. M te pral preche Etazini. M di m p ap pran l. M p ap pran l. M pral preche Etazini. Si m fè andoskopi, m p ap ka al preche. Paske lestomak la pral pi agrave. E menm si l ta ap geri, men l ap pran di tan e mesaj la rive pre, m di m p ap kapab. M ale. Lè m sot Etazini, m pa al kay doktè sa a. M gen yon zanmi nan lapè k ap travay, ki mennen m wè yon espesyalis. Yon espesyalis li mennen m wè, m p ap di nan ki lopital non, li mennen m wè yon espesyalis. E mis sa a, se yon mis k apresye m anpil, li te vle fè papa l, li rele m, se pitit mwen nan lafwa, li te vle fè papa l wè yon doktè espesyalis nan dosye sa a. Yon ansyen, lè m rive m wè se yon milat, yon ansyen, bèl cheve, yon doktè gason, ou wè se yon moun ki konn sa l ap fè paske li nan cheve blanch, li nan laj. Men w wè lisidite l sou li. Lè m esplike l istwa medikal mwen nan dosye lestomak la, li di m doktè ki te ban m maladi medikaman pou m te bwè li ta si l al mande èske doktè sa fou. Lè m di lòt la ki di sa a, ki di konsa fò m pou m te fè andoskopi, al mande èske doktè sa fou. E li menm tèt li dwat. Annatandan tèt li dwat, li di m bwè pwodui, kèk pwodui, m pa bezwen site non. E gen lòt doktè tou k konteste sa l di a. Men lè mwen, lè l fin di m men pwodui pou m pran, apre sa l pran yon ti mato l frape do m, li frape fas mwen, bò lestomak mwen. Li di m pou moman fle a 95 pousan. Demen maten fò m vin jwenn li nan klinik li avèk tan kòb l ap fè m yon operasyon. L ap fouye yon tou bò kòt mwen, epi l ap lonje yon tib anndan pou l lonje, pou l enjekte yon likid pou l ka dezanfle poumon m ki anfle a 95 pousan. Premye bagay m ap reflechi, bon, poumon m anfle a 95 pousan, mezanmi, yon moun nan faz sa, ou pa ka respire. Se mwen ki mache k al jwenn doktè a. Poukisa doktè a di m sa, pandan doktè a moutre m lan favè m, lòt doktè yo fou tèt li dwat la? Poukisa e sa l ban mwen? M kite doktè a pale, doktè a granmoun, li pa ret a moun, se metye l l aprann, l etidye. Mwen m gentan konnen se a dyab mwen afè. E pa doktè yo k pa bon an non, e dyab la k ap chache m. Li jwenn yo. Ebyen, m sot kot devan doktè a, m pa di anyen. Pou m rive nan lakou a, m gade moun ki t avè m yo, te gen Evanjelis Zakari, madanm mwen te la, mis lan te la. Nou pa di anyen. Epi, pa la swit, mis lan di, pa fè sa doktè a di non. M di pitit mwen, m wè kote m gade, m p ap fè l. M pa t ap fè l. M pa t ap pral bay fouye tou bò kòt mwen. Paske depi w rive nan kaz sa, w al fè l, ou tou mouri. Ou p ap viv, ou p ap viv. E pa Bondye, li pa yon bagay natirèl. Nèg la pa fè okenn egzamen. Yon ti mato ou frape agoch, biw, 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 devan, biw, biw, dèyè. Epi kounye a ou pral fouye tou bò kòt mwen. E depi w wè se Satan k planifye l konsa, tou sa p ap geri. L ap pete, l ap deranje lòt bagay anndan w. Lanmò, lè konsa m mouri. E sa m ap di w la, l gen plis ke katran. Se bagay gen plis ke katran m ap di w la. Ebyen, Letènèl pa t mouri non, li vivan, li vivan. E l ap renye o syèkle dè syèk. L ap travay, l ap frape. Ebyen, w a sezi wè sa k gen la toujou. W a sezi wè sa k gen toujou. M sot kot doktè avèk rezolisyon m p ap tounen ankò. M p ap tounen ankò. Tande? Mwen menm ou wè k ap fete 43 èm anivèsè. Pa bliye nou toujou nan anivèsè a wi, tande. E se mwen m di w m ap viv pou m adore Bondye. E sa k fè si w wè m ap adore konsa, e pa fòt mwen, tande. Letènèl envesti pou sa. Se yon dèt mwen dwe m ap peye. M pa konn pou ou menm. Lè w al legliz y ap fòse w leve men, fòse w louwe, fòse w danse. Pil mizik la, ou pa vle danse. Poutan ou te konn danse nan rara, ou danse nan madigra, ou danse menm nan bann chanpwèl. Men jodi a w legliz, se fòse y ap fòse w. M pa avè w mwen menm. M gen yon dèt anvè Kreyatè a. Ebyen, m te rete la, m te santi gwo mye, m te di Bondye m wè se ou k pou geri m paske Satan vle fini avè m. Epi, m gen yon pitit mwen nan lafwa ki se yon mis nan yon lopital nan peyi a, ki te konnen pwoblèm mwen. Li di, Papi, menm si w pa ta pran lòt bagay yo, men omeprazòl la ka ede w pou lestomak la. Epi l pote omeprazòl pou mwen. E pa achte m achte l, li fè m kado l. E l ban m an kantite. E m t ap vwayaje Kanada, m mete omeprazòl mwen nan malèt mwen, m ale. M rive Kanada, m ap bwè l. M fin manje, m bwè. A midi, m bwè. Lematen, m bwè. Aswè, m bwè. Ebyen, la nou la, nou la. Pandan m Kanada, m al legliz dimanch maten. Pandan m ap adore, mwen, m kwè nan adorasyon mwen menm. E pa mwen k ap adore, e pa mwen k ap dirije non. Pandan m chita, m ap beni, epi m plonje nan yon vizyon. M wè gen yon van ki pran sachè omeprazòl la. Li deplase l kote m ye, al mete l pi lwen. E lè m vini pou m al pran l, epi van an pran l ankò, l al pi lwen avè l. Ebyen, pandan van an pran l, l al pi lwen avè l la, m gentan gwo timoun, m konprann. M kite l, m pa pran l nan vizyon an. Ebyen, m kote ap di, o, sa k pase m legliz? Epi se pa nan dòmi m ye, se adore m ap adore. Nan vizyon sa a, Bondye geri m. M rive lakay m ranmase pil omeprazòl yo, m al jete yo nan garbage kòm fatra. Ebyen, men mwen, tande, pandan m ap pale avè w sa gen plis ke katran la, fò byen. M pa gen anyen. M manje nenpòt lè. M manje tout lè. Poumon an fè 95 pousan, li la. E sèl nan Bondye ki gen sa. Ebyen, David te dwe danse devan Letènèl. Pou kote l soti, nan raje l soti, David k ap antre Jerizalèm la avèk lach de lalyans de Letènèl, David ap danse. Madanm li, Mikal, e ki gade David k ap danse. Bib la di, David retire rad sou li. David retire rad li pou l danse. David retire rad li pou l danse. Tande? Ou menm tèt ou twò dwat. Gen nan nou ta sot nan sò ya w, men ou tèt ou twò dwat. Ou tande yon pawòl m di, m ap di l menm. Pou moun lojik yo, moun etid yo pou y al fè pale anpil. Tèt ou twò dwat, moun tèt twò dwat pa ka sèvi Bondye. Moun rezonman, toujou gon kesyon ap poze, ou pap ka sèvi Bondye. Ou pap ka gou nan. Deja, adorasyon se pa lafwa l fèt. Lafwa pa bagay moun konprann nèt ale. Se pa bagay moun ka esplike nèt ale. Se yon moun tèt pati k ap adore. Ebyen, zanmi m yo, Bondye, David k ap adore. Madanm nan nève. Li di, rele David. Li di David, jodi a e pa de lèd ou pa fè non devan pèp sa la. Bib la di y ap pouse dè kri, son de twonpèt, y ap fè bri, bri, bri. Madanm nan di David, monchè, jodi a ou fè lèd. David di, bon, e pa devan w non m t ap danse, e devan Bondye m t ap danse. Bondye ki te prefere m a papa w. Lè l di prefere a papa w, ki te chwazi m pito nan plas papa w. E nan raje m te ye dèyè bèt ou. M pa t ras wa. M pa t gen manman ki rèn, m pa t gen papa k wa. Se mwen Bondye fè gras sa a. Li di m ap danse pi rèd toujou, petèt m a jwenn onè nan je moun ki devan m yo. M ap fè lèd plis toujou. E Bondye di, dam sa a pa t janm fè pitit. Zanmi m, poukisa Bondye retire w nan tout sa l retire w yo? Ebyen, si m ap viv jodi a apre tout sa m pase la yo, a e sa m kòmanse ba w toujou, gen bagay toujou k ap vini, wi, tande. Gen bagay toujou k ap vini, tande. Gen bagay toujou k ap vini. Zanmi m, poukisa Bondye fè tout sa? Valè ti fanmi w, ti zanmi w ki mouri men w vivan, sa pa vle di anyen pou ou? Ebyen, mwen menm m ap chante, m ap rele alelouya. Si w wè m ap fete 43 zan, se 43 zan m nan, e pa anivèsè m li ye, se anivèsè pwisans Letènèl li ye. Se anivèsè, se 43 zan danivèsè le bras puissant de Letènèl. Tande? Letènèl chita sou twòn nan, l ap fete pandan m ap fete a. Paske se anivèsè jan l deplwaye ponyèt li pou ti nèg sa a k pa t dwe viv. 3 mouri deja, li se li k kanpe la a. Epi dyab la ap fè tout sa l kapab. Epi Bondye sèmante, li depèswade l, di sa nou pap bay li. Se anivèsè sa a k ap fete la a. Nou beni non Bondye pou tout moun ki ede nou. Moun ki ede n di mèsi. Modere konfò yo m jwenn li. Kote m kouche a, sekretè yo voye ban mwen. M tande yo, m ri, m kè m kontan, m rejwi. Moun k ap ede m fete, moun ki voye ankouraje nou, moun k ap priye pou nou, moun k ap voye transfè yo. Ke Bondye beni w, ke Bondye fè gras davantaj. Tout ekip nou an, ke Bondye beni nou. Ak anivèsè m, se anivèsè nou tout li ye. E m ap di w byen, si w bezwen konn se anivèsè w, w ap wè tou. Depi w kwè nan Bondye m nan, nan liy m prale a, ou pral wè Bondye sa vin jwenn ou, tande. Bondye m nan, l ap vin jwenn ou, l ap vin ba w fè yon kout tou, l ap vin fè w pase wè w devan malfèktè, devan malveyan k ap tann echèk ou, k ap tann lanmò w, devan vye rèv yo. Glwa a Jezi! Alelouya! Devan vye rèv yo, l ap vin fè yon bagay, li p ap rete bwa kwaze. E m ap mande w pou dispoze kè w, nou pral lapriyè. Ou menm ki te neglije Bondye dan ladorasyon, ou rive legliz la, ou rive ou nève. Ou rive, se manman w ki te fè w ale, papa w ki te fè w ale. Men e pa ou ki te vle ale la a. Ou pa kwè nan sa moun yo ap fè a. Ou chante kanmenm pou yo pa wè w depaman, men ou la, kè w pa ladan l. Enben, ban m di w, pi devan w ap bezwen Bondye. Mwen menm, m oblije adore l, tande. Lè tout moun pa adore l, m ap adore l mwen menm. Lè tout moun pa konprann li, m ap konprann li. E nan lè sa a, dispoze kè w, nou pral priye. Nan sa w ye a, si w adore, soti deja. Si w wè nan sa w ye a, w ka di alelouya, ou vivan. Depi w ka di alelouya, se paske w vivan. Gen bagay w ap tande aswè a, gen bagay w ap tande nan vèy de nwi sa, w ap tande bagay, w ap tande koze. Ann al kot Bondye non. Seyè Papa Bondye ki nan syèl la. Seyè, m santi m ta fè tout vi m ap danse devan w. Nan moman m fin fè kè w kontan, m fin danse devan w, se lè sa a dyab la al fè, al planifye aksidan. Si e te lwa, n t ap regrèt, men se Bondye, nou kontan. Mèsi wi Seyè, senti a pa jan l te ye a non. Ou fè yon bagay. E m ap tou di sa, malgre se priye n ap priye, gon gwo bagay Bondye fè. Gon ekip ki vin priye avè m. Pandan y ap priye a, m wè gon pèsonaj ki rale kann nan nan men m. Sa n ta di beki a, l rale l nan men m. Li retire l nan men m. E depi lè a, m santi bagay yo kòmanse vin yon lòt dimansyon. Seyè, m di w mèsi anpil pou levanjil, mèsi pou lapriyè, mèsi pou lapawòl. Mèsi dèske gen moun ki te danse devan w dan le tan, ki kite yon modèl pou nou o non de Jezi, amèn. Ki kite yon egzanp pou nou. David kite yon egzanp pou nou. Yon egzanp yon nonm, wi, ki pa t etidye la doxa, li pa t etidye la teyoloji, li pa t etidye, li pa fè gwo etid doktora, men li konnen avèk yon kè sensè pou l danse devan Bondye pou rekonesans li. Ebyen, devan rekonesans nou kriye alelouya. E m ap mande tout moun k ap tande nou, apre priyè sa, al download li, mete l lakay la, kriye alelouya nan kay la, danse devan Bondye, pou wè si n a jwenn gras nan je l. Seyè, nou di w mèsi anpil dèske se mwen ou chwazi nan tan an, dèske ou fè nou gras. Evanjelis Telor te konn danse, l te konn louwe. M sonje jan l t ap danse yon jou maten nan yon kowòt nou t ap dirije, jan l t ap danse, epi l kriye alelouya! Epi alelouya sa fè syèl la ouvè, Sentespri a debake nan kowòt la. Seyè, mèsi anpil pou modèl sa ou kite ban mwen. O Jezi, m ba w glwa. Mèsi anpil, Bondye, pou chak moun ki dakò sèvi Bondye, moun ki pa engra yo. Mèsi pou yo. Seyè, se pa de moun non pa geri la. Se pa de moun ki pa tande chase a demon non. Se pa de moun ki pa libere anba demon non. Men m pa tèlman wè yo temwaye non. Moun ki plis temwaye, se moun, gon seri de temwayaj k ap bay, se yon seri de temwayaj fèb. Alòske, gon seri de moun lè dyab la ap t ap pete fyèl li a, non, yo pa temwaye. Ebyen, m ap danse devan w pou tout moun ki pa vle danse, pou tout moun ki pa vle temwaye. Seyè, m beni non w, m louwe non w pou chak moun ki an difikilte, ki bezwen sipò nan men w. Vizite yo pandan y ap adore w la. Alelouya pou Bondye, alelouya pou Jezi, alelouya pou Sentespri a. Alelouya pou Kreyatè a, alelouya pou Jezi pou sali a, alelouya pou lanj de Letènèl k ap pwoteje nou. Alelouya! Wi, Seyè, alelouya pou Sentespri a k ap mennen nou, k ap gide nou an tout laverite, k ap mete fòs nan feblès nou. Alelouya pou tout moun, Seyè, ki an detrès. Alelouya pou yo, malgre jan sa ye, y ap viv toujou. Alelouya! Malgre jan sa ye, y ap viv toujou. Malgre lòt di yo pa gen espwa, y ap viv toujou. M kriye alelouya pou yo. M kriye alelouya pou fanmi, madanm, pitit. Alelouya pou tout kolèg yo, kolaboratè yo. Alelouya pou tout moun k ap sipòte nou. Alelouya, m louwe non w pou yo. Beni yo. Alelouya pou tout moun ki bliye tèt li pou l anbrase la kwa de Kris, la kwa de la prédication de l'évangile, pou pèmèt non Bondye site nan tan sa. Alelouya, que ton nom soit béni, que ton nom soit loué, dès maintenant et à jamais. Amen, amen, amen. Aujourd'hui, c'était une prière d'adoration. Ke Bondye beni w. Nou renmen w anpil. Pa bliye non, WhatsApp ap ban nou ti makaj la a wi, tande. WhatsApp ap ban nou ti makaj. Ki makaj li ban nou la a? WhatsApp. Nou voye priyè a bay moun yo. 2 V ladan l. Gen moun nou wè 2 V, nou wè moun nan li l. Poutan moun nan pa jwenn li non. Tande, priye. Yo pa ka di nou vyole prensip yo. Nou degaje n pou nou respekte prensip yo. Ou menm tou, entèlijan. Depi w pa jwenn li, rele nou di w pa jwenn li. N ap fè yon jan pou nou wè kòman w a jwenn li. Pa bliye non, pa bliye. E ale sou YouTube, w ap ka jwenn li pi fasil. Sou YouTube, Onction TV 1, w ap jwenn li la. Sou Facebook, Ebel Pierre, LHEALP, w ap jwenn li. Twitter, Instagram, nou se Apot Ebel Pierre. Telefòn nou se plus 509 37 50 47 70. Nou gen ankò plus 509 37 12 29 83. Ankò plus 509 37 53 37 66. Nou renmen w anpil, n ap viv pou n pwouve sa. Sipòtè nou yo, les supporters des guerres de l'Éternel, nous sommes en guerre. Nou tire anpil boulèt nan misyon, nan kwazad, nan revèy, nou tire anpil boulèt. Ènmi an fè yon kou dèyè nou. Kou a flote n, men Bondye soti avè n. E n ap konfle ponyèt nou, nou pral soti. N ap pran jenou nou, nou pral kanpe. M pa di sa m pral fè. Rete konekte. Ke Bondye beni w. Ke Bondye beni w. Ke Bondye beni w. Tande. Tande. Ke Bondye beni w. Nou renmen w anpil, nou renmen w anpil, nou renmen w anpil, nou renmen w anpil. Bye bye, à la prochaine. L'heure est à la prière.